Salut, salut mes amours. Jodi a, mwen retounen ankò pou yon nouvo videyo. Ki se yon konsèy mwen vrèman pote pou chak grenn moun ki gen yon fwaye ke y ap jere. E m di nou mèsi a chak grenn moun k ap sipòte m e ou menm tou ki pa janm dekouraje, ki toujou ban m sipò nan fason pa w. E pa bliye abòne ak chanèl la, kòmante e pataje l avèk fanmi w, zanmi w. Se sèl fason ou kapab ede m avanse. Ki konsèy mwen pote? Dèfwa ou konn marye avèk yon moun, nou pa t ap viv nan menm fwaye e nou pa t ap viv nan menm lye. Konpòteman nou konn diferan e dèfwa nou konn pa panse e aji menm fason. Dèfwa gen youn nan nou ki konn tolere lòt e lòt la menm nan pa konn sa. Si moun nan fè w yon bagay nan fwaye a, nou youn dwe konn kòman pou nou abòde lòt. Se pa tout sa k sot nan bouch ou pou di moun nan. E gen anpil moun ki pa renmen moun pale lèd avèk yo. Dèfwa ou konn di moun nan yon bagay, se pa eksprè w fè ou di l non. Men aprè sa, reflechi byen. Di èske si se te mwen ki te nan plas li a, m t ap aksepte pou l di m sa. Fòk ou gen fòs pou mande moun nan padon. Majorite fi pa gen kalite sa lakay yo pou yo mande moun padon. Pa bliye, lè ou mande yon moun padon, se pa pi mal ou pi mal, ou pi fò. Se moun ki pa renmen mande padon an ki fèb. Ann swiv byen, nan fwaye a, moun ou wè k toujou prè pou l mande padon, mande eskiz la, se moun sa ki gen pi bon konprann. Dèfwa ou konn wè de moun ki pa gen menm sans kontre. E de moun menm jan tou pa ka kontre, fòk youn nan gen konprann e lòt la tou, se youn ki pou sipòte lòt. Paske pa bliye, ou marye ak moun nan pou viv avèk li pou tout tan, se pa pou viv 2 mwa, 3 mwa, 1 an, 2 zan. Se ou menm ki pou chèche konprann moun sa. Lè m di w pou chèche konprann li an, sa l renmen, sa l pa renmen. Epi tou, ou menm tou, fòk ou di entèl, m pa renmen sa w fè m nan non. Fòk nou pale, se dyalòg. Si yon fwaye pa gen dyalòg pou nou chita pale, pou youn konnen objektif lòt, pou youn konnen kisa lòt la vle, kisa l pa vle, fwaye sa se yon fwaye ki p ap avanse, k ap toujou rete an plas. Pou m avanse pi lwen nan sijè ke m pote pou nou an, lè nou antre ke nou gen timoun, lè nou vin gen timoun nan fwaye sa, si fwaye a pa ap mache dwat, lè nou vin gen yon timoun n ap elve, timoun sa, se egzanp nou l ap swiv. Si l wè manman l fè papa l yon bagay, papa a, manman pa mande papa padon, e tout jounen se joure, kout pye, kalòt, l ap wè nan fwaye sa, demen tou li menm, lè l fè fwaye pa l, se menm bagay la tou li pral repete. Se menm fonksyonman paran l t ap viv la, se li menm tou li menm li pral viv ak madanm li oubyen ak mari pa l la lè l genyen l. Men, depi nan fwaye a, si lè timoun nan ap leve, li wè fwaye a gen amou, youn sipòte pou lòt, youn toujou mande lòt padon, de youn toujou rekonèt tò yo e erè yo, e yo aprann, youn aprann padone lòt. Se menm jan tou li menm li pral viv. Men, m pa kache pale nou, si se kout pwen kalòt, se konsa tou li menm tou, li pral fè fwaye pa l la. Lè lòt moun nan ap di, entèl, kòman se konsa w ap viv avè m nan? O pa se konsa manman m ak papa m te konn viv. Men, lè nou bay timoun nan bon egzanp lan, lè nou kenbe fwaye nou fèm, kenbe fwaye nou dyanm, se pa pou nou sèlman nou fè l, men nou fè l pou pitit nou an ki pral vini apre, pou pitit pitit nou ki pral vini apre, se pa pou nou menm nou fè l. Dèfwa nou konn wè de jèn, yo renmen a laj adolesan, yo kòmanse grandi, grandi jiskaske yo marye. Nou konn wè yon. yon moun ki di li gen 50 an maryaj, 40 an, 30 an, 20 an, men se pa yon bagay ki fasil. Vi a de pa fasil, pa fasil, li pa vrèman fasil. Baz yon maryaj, se Bondye. Depi nou met Bondye nan mitan nou e nou aplike tout sa Labib di, tout prensip biblik yo, e m kwè n ap gen yon fwaye ki reyisi o non de Jezi Kris. Men, gen moun ki di, a, m te marye, m pa t marye legliz, se nan mond lan m te marye, e m ap viv jan m vle. Non, ou te gen dwa marye nan mond lan, men lè w antre legliz, 2 Korentyen 5, 17 di l, Si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées. Maintenant, toutes choses devenues nouvelles. Si tan pase w yo te konn ap viv jan w vle, jan w pi pito, kounye a ou vin aksepte Jezikri kòm Sovè w, ou dwe viv yon lòt fason. Se pa ou menm ki pou di sa ou ye. Tout kote ou pase, se moun ki pral wè limyè w la briye. Se pa ou menm ki pral met yon so nan fwon w ap di men kretyen, men kretyèn, non. Se aksyon w ki pral pwouve yon moun kòm si se kretyèn ou ye. Menm nan konpòteman w, menm nan abiman w, moun nan gade w, nan al di, a, jan m ap gade entèl la la, entèl pa moun mond lan non. Li se kretyèn, se yon moun k ap sèvi Bondye, ki gen krentif pou Bondye. M kwè ke tout sa yo fè pati de maryaj. Yon moun ou pa ka marye, menm ke w marye jèn, ou di, a, m marye, m p ap lage kò m. Ou p ap lage kò w, se vre, w ap toujou kenbe kò a pwòp, figi w bèl, ti tèt ou bèl, men yo pa di w pou met bout bagay sou ou. W ap met yon bout pantalon sou ou pou pran lari. Lè mesye a di, cheri, sa pa bon pou pran lari, pou w fache sou li, ou pa okipe l, ou dezobeyi l, non. Se pa konsa maryaj la mache, se youn dwe tande lòt. Dèfwa ou konn tande mesye yo di konsa, se mwen ki chèf fwaye a wi, sa l di fi a se sa, men dam nan pa gen dwa pou l di l pa fè yon bagay ki pa bon. Bagay la se youn respekte lòt, youn obeyi lòt. Sa vle di mesye a met nan tèt li, si l obeyi fi a, se rete l rete a fi a, se fi a li bay pantalon, li menm li pran jip la. Se pa konsa l ye mesye yo. Si w ta gen chans pou tande yon mesye marye, ou ta gen chans pou kwaze ak videyo sa ou tande l. Fòk nou met tèt nou ansanm, ou menm ak madanm ou. Pa di se mwen k ap travay, se mwen k ap bay kay la manje, se mwen ki A jiska Z, se mwen ki atagaz. Gen nan mesye yo konn ap rele fi yo atagaz. Non! Se renmen ou te renmen l, ou te aksepte l jan l ye a, ou renmen yon moun ak tout defo l, ak tout mès li. M vle pou nou konprann sa, lè w renmen yon moun, se pa kote ki bon yo sèlman pou gade, men fòk ou aksepte l ak tout defo l yo tou. Pa di entèl fin gen, lè w renmen ak moun nan ou p ap konn tout defo l vre. Se lè w ap viv a de nan kay, w ap leve dòmi avèk li chak jou. Se lè sa a ou pral wè kòman moun sa a viv. Dèfwa e lè w fin marye a moun nan, lè ou menm ou si w t ap viv, pa egzanp yon gason ki t ap viv nan chanm ni, tout afè l ranje, lè l met yon alimèt yon kote, l pase men l kote l te mete l la, li jwenn li la. Men lè l vin ak fi a, fi a renmen gaye. Fwaye sa a, tout jounen w ap tande bri ladan l. Pa bliye ou te renmen moun nan. A pou lanmou m gen pou entèl, m aksepte l jan l ye a, m ap pale avèk li ofiramezi l ap vin bon. Ou konprann? Ofiramezi moun sa ap vin bon. Sèvyèt mouye a, li pran l li lage l sou kabann. Ou menm w ap di, a cheri, pa fè sa ankò. Lè ou fini ak sèvyèt la, men kote pou depoze l, men kote pou ouvri l pou l ka seche. M kwè ou menm ki madan marye, pa di, mwen fin marye, m gen pitit, m fin vann, m fin achte, m ap lage kò m jan m vle. E vre! Hey! Se sa sè m nan, gade w a gade w aprè mari sa ap file nan men w, tankou yon kalalou k nan men w ki file fiw! Ki sot tonbe. Non! Ou fin marye, fòk ou toujou bèl, toujou met bagay pou fè mari w plezi. Dèfwa mesye yo nan lari yo konn ap gen konn ap mache ak madanm yo. yo wè yon fi met yon bout bagay sou li, fi ap mache, fi ap mache, bouda fi ap souke. Bouda fi a ap souke, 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 y ap gade, li mèt ap mache a madanm ni wi. Je l dèyè, l ap gade fi a k ap mache epi a madanm ni. Paske l pa jwenn li nan ou. Jwenn li pa jwenn li nan ou. Si w te konn met ti bagay, ti bagay, ti bout bagay nan kay la pou w ap bay mari w cho, fè ti figi w bèl pou mari w, pou mari w di, a cheri, jodi a ou vrèman bèl, ou vrèman bèl, l ap fè yon ti bizou pou ou, cheri ou bèl, ou bèl, mwen renmen jan w abiye a, mwen renmen ti rad sa a, wi. Se pou w abiye pou fè mari w kontan. E gen yon lòt bagay ankò, mwen wè kay fi. Dèfwa, se lè yo fèk fin marye ak gason an, ou wè moun nan ap retire ti manje sou dife, ti vyann, lè y ap fri yon ti vyann, cheri ou p ap goute, se lè l fin marye. Men, kou tande 2, 3 zan, 4 an, 5 an. On kriye plonje dyab. On kriye le sang de Jésus. Ah, m di w, ou tèt di, m di w sa m ap di a, m pral dèyè. Sa m di a m pral dèyè a. Wè m fin repete l la, ou wè w pa motive, ou kontante w paske w vin nan yon kil dimanch maten, ou vin nan fèt, ou vin danse. Ou kite vye moun, vye zanmi bò kote w la ap ba w blag. Ou kite vye demon paske pa gen tout demon ap flannen la, mesye. E depi w wè legliz reyini, dyab pa reyini, legliz la pa legliz. Legliz pa ka reyini san dyab. Ah. Èske li la menm maten an? Èske nou la? Legliz la pa ka reyini, fon bon reyini san dyab pa la. Fòk gen advèsè. Fòk gen advèsè. E ou pa, ou mèt ap di plonje tannbala ou pa ka anpeche l la. Bon, rankont ap fèt nan syèl. Le dyab kite latè. L al asiste rankont la. Lè li vin asiste rankont la, ni Kris pa di, sa w vin fè la a? Kiyès ki envite w? Okontrè, Kris adrese l. Li di, Kote w soti? Jezi di, M sot toupatou sou latè. Toupatou, wi, sou latè. M t ap mache, m t ap gade, m t ap bay. Epi Letènèl di, Anben, kòman w wè? Sèvitè m Jòb. Sèvitè m Jòb. Kòman l fè wè sèvitè Jòb? Sèvitè ki gen Lespri Bondye, li pa ta sipoze wè l? Jezi, m wè l wi la. M la, m wè l wi. Ou wè, mesye, si te jwenn Jòb avèk moun nan kè l, kè grenn. Yo t ap wè sèvitè a. Jan w wè, ou wè l ap bay nòt pou Jòb la, e pa konsa l t ap pale. Li t ap di, A, ki sèvitè Jòb w ap pale sa? Pou m wè Jòb avèk moun sou kè l, l ap pale moun mal, l ap kritike moun, Jòb gen madanm li, li nan lòt fòm, Jòb ap bay manti. Jòb, sa, m pa wè l, ou avè sèvitè w ap pale a, m pa wè l. Mwen, m fin avè l deja, m deng li. Okontrè, Satan di, M wè sèvitè w la, wi. M wè l la. Wi, l la. Men a yon sèl kondisyon, piske tout afè l ap mache byen. L ap sèvi w. L ap sèvi w. Lòm prè pou l bay tout sa l genyen pou lavi l, wi. Eseye touche l pou w wè. Ay. Bondye di, en en. Sèvitè m nan. Se yon òm m fè konfyans. L ap sèvi m ak tout kè. Ou wè pou tout sa w di a, m ap ba w pèmisyon. Ou mèt ale. Yes, ou mèt ale, touche byen, touche madanm, touche pitit, ou mèt touche bèt, ou mèt touche tout bagay. Men sof ke pa touche kisa? Kè l. Mezanmi, ou konn kisa m pral sezi Job bay Bondye kòm pi gwo kalòt, bay Jezi kòm pi gwo kalòt? Aprè tout diskisyon Job fin fè, lè Bondye di Job met gason sou gason, m pral pale avè w. Job pa ka bay Bondye repons la sa Bondye di l yo, epi Job rive yon kote li di, c'est Dieu qui m'est possible. Epi Satan tonbe. Dyab pran kou. Ah, èske legliz la avè m maten an? Depi Job fin di se Bondye ki dakò ak kote m ye a, ki mete m la. Epi Satan di, eh! Pawòl sa pawòl nèg fò. Misye pa ta dwe idantifye se Bondye. Depi l idantifye se Bondye a, misye genyen. M bay misye legen. Èske legliz la avè m maten an? M ta renmen w pandan w la. Alelouya. Pandan w la. Alelouya. E pa sèlman la non, men se idantifye.